men li pa fini jodi a. Toujou kenbe entèvansyon yo, n ap ranmase yo, n ap fè swivi avèk akademisyen an pou nou, n ap fè swivi avèk komisyon syantifik akademi an, n ap fè swivi avèk fakilte dwa. Donk, jodi a, se vrèman yon ti dosye nou ofri. E dyalòg la ap kontinye, n ap ekri, n ap kontinye. Akademisyen Dimanche, se yon plezi pou nou resevwa w maten an, nou pase w mikwo a. Ebyen, anvan pou m ta entèveni, m konnen gen dwayen ki la, ki sanse ta renmen di de mo kanmenm. Sitou se yon fi avèk elegans, tande. M respekte sa. Bon, m ap salye nou tout. Mwen byen kontan e pami nou maten an, e m ap salye e manm komite syantifik la ki gen prezidan akademi an ladan l ki te pwofesè m. E mwen kontan pou mwen pami etidyan yo ki nan anbake nan inisyativ sa a pou nou tout, pou nou itilize lang kreyòl la nan pwofesyon nou ki se lajistis, ki se lalwa. E n ap pwofite ankouraje nou piske nou se de jèn, piske mwen menm, mwen fè pati de chapit ayisyen Asosyasyon Entènasyonal Fanm Jij ki te pran inisyativ sa, paske nou te fè yon konsta. E mwen an patikilye, mwen te pwopoze sa, paske lè nou yon kote, nou tout nou pale menm lang, nou youn nou konprann youn lòt. Nou te kòmanse fè de fòmasyon pou de majistra an fransè. E lè nou ap avanse nan fòmasyon yo, ebyen mwen te konstate ke gen anpil nan moun yo ki pa vle pale, ki pa vle pran lapawòl pou yo di sa yo panse. E mwen te fè pwopozisyon sa pou m te di, bon, menm si ekspoze yo ta fèt an fransè, ebyen lè tout moun dwe poze kesyon pou yo di sa yo konprann ak sa yo pa konprann, ann pale kreyòl. Ebyen, se sa nou te fè. Efektivman, nan pwochen fòmasyon nou te genyen yo, ebyen, nou te wè prèske tout moun te pran lapawòl pou yo pale. Paske lè nou genyen lang nou, lang manman nou, ebyen, se li nou tout konprann. E yo di menm si w te yon moun zuzu, se fransè, se anglè, ebyen, kou gon bagay ki pike l, kou gon bagay k ap fè l mal, ebyen, nan ki lang nou di l? Se woy fout! Se Bondye papa! Sa vle di, se lang nan ki pèmèt nou tout nou makònen, nou tout nou konprann youn lòt, ebyen se konsa nou pral, antanke jèn, nou pral eseye wè kòman nou menm k ap etidye dwa, kòman lè nou pral pale ak kliyan nou, kòman lè nou pral pale avèk jistisyab yo, piske pami nou gen k ap vin ranplase m, k ap vin jij, k ap vin dwayen, Ebyen, nou ta swete ke nou se jèn, nou kòmanse konprann ke lang nou, ebyen se li k ap fè nou avanse. Gade tout peyi ap di ki devlope, se lang yo yo itilize. Tout peyi gon sèl lang nan, nou wè y ale. Nou menm nou gen de lang, on fransè avèk kreyòl, ebyen ki dèfwa gen anpil nan nou ki fè nou retade paske, ebyen dèfwa gen de bagay nou ta mande, gen de bagay nou ta fè, ebyen lang nan vin tounen yon baryè. Nou vle retire baryè sa, sitou nan lajistis, ebyen nou pa pral di ebyen se jij nou ye, se avoka nou ye, ebyen fò nou pale fransè a, ebyen se vre ke nou gen kòd yo, ebyen sa k ap fè nou youn konprann lòt lan, ebyen se pou nou fè efò pou nou menm, pou nou kapab fè moun yo plis alèz pou yo jwenn jistis, nou menm pou nou plis alèz tou nan sa ke nou ap antreprann nan lavi nou kòm pwofesyon nou, kòm metye nou. Mèsi tout moun e mwen remèsye Madan Group, mwen remèsye majistra Dimanche. Wi. San n pa fè bri, n ap salye dabò tout moun, tout kòlèg akademisyen parèy mwen ki sou Zoom. Yo sou Zoom la, wi. N ap salye sekretè nou, akademi an, ki toujou prezan, toujou an mouvman, se madam Gou. Salye. Nou salye kòlèg nou, ansyen anseyan nou, ansyen pwofesè nou, lè n di kòlèg, avoka, paske nou nan bawo ansanm, men se anseyan nou, se pwofesè nou, se dwayen Eugène Pierre-Louis. Nou salye kòlèg nou, sè nou, ki se majistra Gracia Norcéus. Nou salye yon frè nou ki enpòtan pou nou, ki se Daniel Métellus. Nou salye asistans lan, tout jèn ki la yo, ki vini pou n fè yon ti bat bouch sou kesyon lang kreyòl ayisyen. M toujou fè atansyon lè m ap di lang kreyòl. Pa bliye, youn nan pwoblèm nou genyen nan peyi nou, se kesyon pi gwo pi gra. Lè w anlè, nou pa vle desann. E sa vin fè nou pa ka viv ansanm vrèman. E se sa k fè, mo ki rele repantans lan, anpil moun ki te deja nan yon nivo, ki parèt nan yon nivo, yo pa fè l, e sa fè ke nou soufri. N ap gade pi ba k ap soufri. E kou nou bezwen prezans yo, nou rele yo, men nou pa gen kouraj pou nou desann al jwenn yo. Poukisa mwen di sa? Lontan, anpil nan nou te konn ap repete mo kreyòl, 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 kreyòl. Men pa bliye, pa gen sosyete estatik, pa gen sosyete an plas, sosyete a evolye. E se poutèt sa yo di w, lè w evolye, se lè w ap pran chimen pou w konprann. W ap al chèche bon sans. Lespri w kapab, paske pa bliye lespri a, li gwo nèg, li pa gen laj. Se nou menm, chè, ki dwe mete nou o pa pou n konprann. Malerezman, lè pi gran yo fè erè, yo pa konprann fòk yo desann. Tankou avan nou vin la, kesyon an, se te sou entegrasyon lang kreyòl nan lajistis. Pa bliye, lè n ap pale lang, lang se yon gwo, gwo zouti. Se sa k fè Kreyatè, mèt vi a, se de ògàn ki endispansab nan kò lòm nan, li fè avan. Premye a nou konnen, pa vre? Se kè, dezyèm nan se lang. Lè w ap pale lang, ou dwe pran san w pou di mo yo, mo yo ap rete yo, se pòtè mesaj yo ye. Yo gen, yo se nanm, yo tradui nanm lè w pwononse yo, sa fò nou fè atansyon. Pa egzanp, lè n ap pale de entegrasyon lang kreyòl nan lajistis, mwen menm, mwen poze yon entèwogasyon avan m vin la. Paske premyèman, se pa paske w ap repete yon bagay depi 20 an, 30 an ki fè l se verite a. Poukisa nou di verite a? Paske verite a sinonim verite absoli. Gen verite, gen verite a. Entegrasyon, m te poze kesyon an, m mande se èske entegrasyon oubyen vilgarizasyon ak eksplwatasyon lang nan ki te deja la? Poukisa m di sa? Pou entegre yon bagay fò l pa t la. Pa bliye nou menm nan tribinal, mwen menm tanke m entegre sistèm nan, nou toujou wè moun ap pale kreyòl paske moun n ap jije yo nou toujou wè nan tribinal, se moun ki pa twò letre. Lè yo vini se lang kreyòl ayisyen yo pale. Se moun ki fòme ka nou desann al jwenn yo a. Pa rapò ak wotè nou kanpe, pa bliye nou nou gon tanperaman pi gwo pi gra, nou pa desann al jwenn yo. Lefètke nou pa desann al jwenn yo, e n ap repete bèl fraz fransèz, oh, l'audience est publique. Men depi la, fò n ta poze tèt kesyon pou n di, si l'audience est publique, pou kiyès? Si l'audience est publique, pou kiyès n ap fè odyans lan? E malerezman, moun ki pi wo yo, yo pa rann yo kont yo te nan move chemen pou yo repanti. Fò w repanti dabò. Lè w te nan yon chemen, paske repantans vle di chanje de direksyon. Fò w di, m pa t nan bon wout la, ban m chanje l. Menm jan lontan, lè n te wè moun adilt, paran nou, jan nou leve, yo fè n konnen se vòlè. Men nou, pi trè resaman, Bondye lavi a fè nou wè nan chanm nan, nèg adilt ap di nèg a vès vòlè. Sa vle di kisa? Sa n te konn ap repete avan, se pa t verite. Fòk nou kòmanse reflechi pou n di, se pa pandan m kanpe devan nou la pou m di mwen vin ba nou sa m konnen. Non. Se nan entèraksyon limyè fèt. Donk, fòk nou patisipe ansanm avè w e m vin aprann nan men nou tou. E pa bliye, lè m te lontan, lè w lekòl, lè w pa t lè n lekòl, paske lavi se yon lekòl, men lè n te nan lekòl klasik, nou toujou ap di tèt nou, lè w poze yon kesyon, Ou pa janm, moun yo pa janm alèz pou nou di tèt nou, nou pa sipèmasi. Fòk nou di, se pa tout bagay mwen konnen. E sa ap ankouraje w fè efò. Paske si Jezi, kòm modèl, li di, si nou suiv wout la, nou ka pi wo pase l. Ou wè imilite a? Men malerezman, nèg la depi l pote yon vès sou li oubyen li te parèt nan yon pòs, li di tèt li, m p ap desann. Nan. Mwen menm, m ap fè kou, m toujou di elèv yo, m toujou di etidyan, m di yo, koute, Mwen pi aprann de nou, pa tout kesyon n ap poze m, m ap reponn. M ka pa ka reponn li. Paske lontan, wi, w ap poze yon kesyon tou, a, ou poko rive la, letan pou n al gade. Nou itilize riz la twòp nan vi a, e sa vin fè lòt la tou ou konnen se ou konnen. Bon, li fè l fò anpil jan dwayen nou sot di l la. Donk, se yon fason pou m di nou, entegrasyon, mwen pa di entegrasyon, mwen di vilgarizasyon avèk eksplwatasyon, paske lang nan te deja la. Paske nou menm atravè yon asosyasyon ki rele AJTBN nou ye, nou toujou ap fè pwomosyon lang nan e l pran prèske nesans menm jan avèk akademi. Avan m te se li ki voye m nan Akademi Kreyòl Ayisyen. E natirèlman, nou vini, nou toujou fè ansòt nou di, Ayisyen, frè m, sè m yo, yo toujou mete nan tèt yo, depi yo pa prese ak yon bagay, yo p ap gen tan jwenn sa yo bezwen. Non. Lè w pale de akademi, dayè m konn nan diskisyon avèk kòlèg yo, lè w pale de akademi, premye bagay nou ta sipoze fè se vilgarizasyon, sansibilizasyon. Pou nou santi nou pa t nan bon wout la. Piti yo ka swiv wout la. Men si nou menm nou fè kòmsi nou pa t janm fè erè, se ògèy sa k ap detwi nou. Nou pa t janm fè erè. Wi, n te nan erè. Lè w aksepte Lè w jij, w ap syeje, e m toujou di l sou lè zòn pou entèvansyon, lè w aksepte syeje, ou tande moun nan yon lang li pa nan bouch li, nou byen di wi, e pa lòt lang ki pa nan bouch li, ou vyole dwa l. Paske premyèman, si moun nan vini li pale anglè, ou sipoze mande yon entèprèt. E entèprèt, bon entèprèt gen tradiktè wi. Paske moun k ap tradui a fòk tankou jan dwayen an sot di a, fòk moun nan konn tèm jiridik yo pou ka entèprete l. Malerezman, jij la tèlman gon pouvwa sou do l, li prete sèman sèlman pou jije wi, selon atik 174 nan konstitisyon an. Men li bay tèt li dwa, l ap tradui, l ap entèprete, l ap deside. Non! Se vyolasyon dwa moun li ye. Kounye a, se pa nou menm pou di nou anbake non. Fòk tout jij, tout aktè yo, avoka yo nan sistèm nan, pou yo rekonèt yo te nan move wout. Pou yo repanti. Lè yo fin repanti, kounye a Bondye voye akademi la pou nou chita, pou nou rann nou kont, menm jan dwayen an aksepte. Moman mande l tou, se moman k mande l pou mete chèz la, fò nou dakò. Se sansibilizasyon pou fèt la, pou tout majistra yo, tout kote, tout moun rann yo kont. Dayè m toujou di sa, si w vle entegre nan kesyon lang kreyòl ayisyen, w pa renmen l, se lanmou k mennen tout bagay. E ak lanmou an, pa bliye, depi ou pa renmen li, w ap tou vini, w ap vin ba repons. Non. Mwen menm, nan kad atribisyon mwen, m toujou pran desizyon, m pran desizyon sa a depi lontan. M rann tout òdonans, tout desizyon an kreyòl ayisyen. Poukisa m fè l? Lè w rann ou kont ou nan yo e m met ajenou m mande Bondye padon. Paske m t ap vyole dwa moun. Lè w moun nan di, dayè m t ap pran syèj yon jij pran òdonans an franse, lè m poze moun nan kesyon an kreyòl ayisyen, li di majistra, m pa t janm di sa non. Paske majistra arete, il a déclaré tèl bagay. Ou pa gen dwa sa a. Dayè nan peyi kote ke moun respekte dwa moun konn sa lalwa vle di, ou soupe dwe mache moun sa yo, ou gen dwa vyole dwa l, e dwa l nou vyole. Kounye a se pa nou menm pou n bay kote chay la. Yon pwoblèm ki genyen, granmoun ap fè dezòd epi y ap bay timoun pote chay. Non. Fò tout jij nan peyi a alawonnbadè repanti, mande Bondye padon. Paske yo pa gen dwa sa a. Kòm nou te antre nan sistèm nan, nou konsyan, men fò nou rann nou kont se dwa sa a nou pa genyen pou n ap tradui pou moun, pou n ap entèprete tradui pou moun. Non, pa pran pou sa. Tout sa w fè yo, yo fo. Ou pa gen dwa sa. Se lè kounye a pi gran yo vin pran konsyans, kounye a kòmanse vilgarize l tou natirèlman. Dayè, lè m nan syèj, m konn pran syèj, m pran sèt afè, uit afè, m frape. Men m pran san m pou m redije, paske m gen yon liv, yon dokiman k pral sòti, san ke m pa fè vire m debò. Dokiman ap sòti, tout nan disponib, dwayen gentan ofri m la, ba m posiblite pou m fè, alò m ap byen di wi, pou m fè sa k rele, pou m siyen liv la. Anpil erè nou fè, se paske nou pa deside pale lang lang manman. Nou konn tande anpil moun ap di lang manman, lang papa. Se yon entèpretasyon ewone. Poukisa yo pa di lang papa? Yo di lang manman. Kounye a, poukisa yo di lang manman? Paske se lang tè a, paske latè. Ou wè lè w priye, ou di Notre Père qui est au. Men lè w di ou pa janm di Notre Père qui est, se li ki ba nou manje. Sa w plante l ba w manje. Men natirèlman, nou leve n ap repete. Pa egzanp, ou tande menm moun ki di yo gwo letè, se paske mwen ap repete yon pakèt mo epi m tèti. Epi pran kouraj m ap demen, paske m ap sòti yon bon gramè k ap sòti, n ap pibliye l la ankò, paske n ap fè sa k rele N ap siyen liv la. Nou p ap janm pale de vant siyati. Poukisa? Ou wè lespri a? Lespri a pale avan, men se lòm nan pou entèprete l, se nou pou chèche lespri a, menm jan w chèche Bondye. Lespri pa nan manti, paske lespri a se verite. Kounye a, ann al poze tèt nou kesyon, ou konn tande n ap di vant siyati? Sa n ap di a la, m p ap di sòs primè li ye non, nou di l deja sou rezo, men n ap pataje l avè nou kòm jèn. Lè yon moun di m pral fè vant siyati liv, vant siyati, poze l kesyon. Gade langaj, paske lè w ap pale lang nan, pou gade, poze kesyon. W ap vann siyati. Siyati w ki pa pou nou. Tande yon ti kontradiksyon flagran. E si lè w di m ap vann siyati m, ki siyati w pral vann nan? Nan. Men se paske nan tèt, paske lespri a pale verite a sa lentansyon. Se poutèt sa Etazini, yo di lentansyon la pli sab sou le plan espirityèl. Kounye a, lè moun nan di m pral vann siyati m, ki siyati w pral vann nan? Ou pral siyen paske tout nèg ap kopye, kouri ekri liv pou kapab vin vann, fè non l parèt. Men se laverite. Poutan, se le vèb vante ki itilize, V-A-N-T-E-R. W ap vante siyati w, w ap pwopilse. Men, si w al Etazini, w ap wè p ap janm w ap wè Ameriken ekri di vant siyati, li ekri l an anglè. L ap di w signing book. L ap siyen liv la. Fransè a ap di w signature liv. Oubyen vant liv. Dominiken oubyen panyòl la, l ap di w firma signatura del libro. Men, Ayisyen an li menm li, yo pete mo an, paske se fransè l ap pete mo fransè. Pandan li p ap fè siyati a nan. E menm jan an, lè moun nan voye moun di konsa ke si nou pale, paske lè n ap pale kreyòl ayisyen an tèlman bèl, n ap santi nou vibre. Moun nan kanpe devan w, li di w, nou pral lajistis. Kisa sa vle di? Men, e sa k fè m mande nou kòm jèn. Nou pa bezwen, paske jenerasyon sa a, mwen m toujou di sa, gon kèk jenerasyon ki echwe. Jounen jodi a, si w moun ta gen timoun w ap fè, fò w ta fè l aprè, aprè, pou kisa l gentan konn sa, li pa konn kisa k chèf legal, sa k chèf ilegal. Paske tout nèg a zam, tout nèg ap fonksyone, tout nèg ap bagay. Pa gen anyen, tout bagay melanje nèt. Jounen jodi a, m swete pou nou aprann poze moun kesyon lè y ap pale avè nou. Gade nou si poze yon kesyon. N ap yon pakèt betiz k ap fè nou repete. Lè moun nan kanpe l di w m pral lajistis, kote moun nan jwenn mo sa a? Dayè lajistis se yon bagay w pral chèche. Se limyè a. Kòman w pral lajistis? Nou tèlman prese, nou kouri kite lespri a e nou pèdi wout nou. Nou pral nan tribinal. Mwen m pa repete, yon seri bagay m pa repete yo. E se sa k fè nou di toutan ke Ayisyen poko konprann enpòtans pale lang kreyòl ayisyen. Nou di lang kreyòl ayisyen, men pi devan l ap ayisyen. Paske lang nou sipoze pot non nasyon an. Li pa kreyòl, paske avan nou te konn di kreyòl. Nou kòmanse evolye, lespri a evolye nan nou. Poukisa? Paske gen lòt peyi ki pale kreyòl. Jamayik pale kreyòl, paske kreyòl se yon defòmasyon peyi ki te kolonize, ki itilize, ki defòme sa k ap di a. Pa egzanp, kleren. Kleren pran nesans, se nan konvèsasyon, se sa k fè gen yon pakèt bagay m konn nan diskisyon avèk akademisyen parèy mwen yo. Fò n al gade etimoloji, ou pa ka pale de lang, ou pa ka pale de koreksyon de ekriti. Fò l baze sou twa aks, ki se fonetik, ki se leksikolojik, sentaks. Men nou pa ka annik rete n ap fonksyone an grenn senk, swa paske nou fè gwo etid. Non. Tout bagay yo la. Jodi a, si n ap pale de etimoloji nan langaj kreyòl la, pa egzanp, si nou di kote kanson pran nesans, kote kleren pran nesans, ke etranje, moun nou rele kolon ap bwè, pandan yo gad nan boutèy yo di se kleren, epi li pran nesans kleren. Fò n al gade non yo tou, kòman n ap bay timoun nou non. E se nan bay non an, nou twonpe nou, menm nan bay non. E sa k fè Ayiti demen n ap swete a, fò n kòmanse, paske nou gen konsèy doyen la, fò n kòmanse poze kesyon. Nou mande respè ak nesans nou. Èske nou konnen kòman yo di an kreyòl ayisyen? M ap gen pou m esplike atravè yon dokiman. Èske nou konnen kòman yo di chen an kreyòl ayisyen? Non, pa ka di chen. Li pa rele chen. Ou wè vrè non chen rele dyebòk. Donk, gon pakèt moun ki rele dyebòk. Donk, èske nou konprann? Ou konn kisa ki pèmèt apati de rechèch mwen fè? Nan vini, se wè non li e nou pa gen pou esplike nou sa k fè rele dyebòk. N ap gen pou non, n ap tout ap sòti, tande byen. Nou pa prese. Nou pa wè fraz la di w, le génie n'a qu'un siècle. Poukisa l pa di n'a qu'un jour? Poukisa l di syèk? Se paske depi an matyè de lespri, se pa pran tan, fò w santi. Se pa kouri. Mwen wè tout moun ap kouri, kouri nan lang. Lang se yon bagay frajil li ye. Dayè, nou pa ka pale de lang epi n pa pale de rejis lang nan. Hein? E si rejis lang nan te enplemante, jounen jodi a, nou gen moun ki sanse te prezidan, ki pa prezidan. Nou konn poukisa? Paske gen rejis. Gen rejis lari a. Gen rejis dantan an. Gen yon pakèt rejis. Gen twa rejis. Ou konn nan ki rejis w ap evolye. Se twa grafèm nou ye. Malerezman, nou tout, nou itilize yon seri de mo, fò n al gade kote yo sòti, etimoloji ki nan leksikoloji a pou n ka gen òtograf. Nou gen yon pwoblèm de tretriz, ipokrizi lakay nou. Nou tout konnen sa k fè nou pale de kreyòl ayisyen, se paske gen kreyòl anglè, gen kreyòl lòt, kreyòl lòt nasyon. Men nou menm avèk lòt Antiy yo, nou derive, nou sòti de lang, pifò mo nou yo se nan fransè. Yon pakèt mo n ap repete, fò nou onèt. E se sa ki vin rann nou vin blofe lòt parèy nou wi. Nou wè bagay la, nou viv de li epi n ap pale l mal. Se lespri negatif, negatif sa ki lakay nou an wi. Gon seri de mo, etimoloji, e pa paske w konn li, lè w gade tèl mo fransè, li te soti nan laten. Non, sa e fransè ki fè travay li. Nou menm si n ap pale de etimoloji nan lang kreyòl ayisyen an, n ap di men ki kote l soti. Men kote nou wè li. Pa egzanp, si yo te ap kote grafèm, kote l jwenn li? Nan lang fransè. Etimoloji pou nou menm, paske lang nou an jèn. E se onètete sa nou bezwen pou nou kòmanse travay. Donk, n ap di l ankò. Entegrasyon, nou p ap di l, se vilgarizasyon pou nou kòmanse. Se pik mo yo, avoka ap kòmanse pran kouraj yo ak de men, pou yo di non, m t ap vyole dwa moun yo, ban m mande Bondye padon, ban m kòmanse fè sa k la. Kounye la, se pou kounye la nou kòmanse tankou nou gen òd yo tankou ame, konparisyon, yon seri de òd nou travay sou non yo. Pa egzanp, nan mo, nan rekizitwa definitif, rekizitwa enfòme, tankou an kreyòl ayisyen, rekizitwa enfòme, se demann ankèt. Rekizitwa definitif, se demann final. Men, tout lèt sa yo, tout mo sa yo, jan Edouard la sot di a, se atravè de kesyon jiridik la, diksyonè jiridik la, w t ap pale de sa talè. Donk, nou tout, nou gen enterè pou nou renmen lang nou. Pou nou renmen lang nan, paske se pou nou ye. Se li k ka anpeche yo blofe w. Ou wè si tout tribinal nan peyi a aplike sa, kòman yo dwe aplike l, se yon obligasyon li ye. Li moral. Ou konn sa k pral pase? Gen de refleksyon w ap wè Mèt Etienne ap fè, gen de refleksyon Majistra Belize ap fè, w ap di waw. Paske mwen m pran se an kreyòl ayisyen, se nan koutou kijan moun yo kontan. Bon lè m t ap pran syèj an fransè, dosye a te tèlman pran tan, m te bay plizyè mizankontinyasyon. Epi lè m fini, avoka fin plede, ministè piblik plede, tout moun plede. Epi mwen m fin deside, a 38 a 38, jan jan di a. Aprè m tèlman fatige, m di waw, je me sens libéré de ce dossier. Men, pa bliye, akize a kondane. Li volan lè l di wi, li tande yo libere. Men mwen ki di m libere nan dosye a, li menm li di l kontan. Se paske pou m di w, lè w ap itilize yon lang ki pa nan bouch moun nan, tankou chan dwa yo soti nan kò, se pou vyole dwa l. Se pa sou pi gran, tankou mwen menm m raple m gen manman m, pwòp manman m, m te gon bagay yo te di, yo te di m. Epi li pale yon jan, m pa janm di anyen. Epi aprè sa li vin rann li kont, se pa mwen menm kòman ki te nan pwoblèm nan. Epi li rele m li di, menm si se manman w mwen ye, mwen eskize m devan w. M te twouve sa se youn nan gwo, gwo travay. M renmen manman m poutèt sa. Poutèt sa wi, sa sèlman fè m santi li fè m moun. Ou wè lè w pi gran w kòmanse rann ou kont ou te nan move wout, ou wè moun k ap swiv ou a, li pran w oserye. Se poutèt sa n mande pi gwo yo rekonèt te nan move liy. Se pa pi gwo n bay pou chak. Paske Ayiti, yo plis ap chèche sovè nan moun olye n gade ki modèl moun nou ye. Fò n gade modèl ki moun nou ye. Donk moun nou ye a, se paske nou gen yon ògèy ki anbarase nou, si nou fè erè n pa konsyan. Epi dayè, ou wè gen de mo mwen menm mwen rive jwenn, se nan pale ak moun ki pi ba yo pase, moun nou panse ki ba wi, pèsonaj. M al chita, pale avè yo, poze yo kesyon. Paske m ap poze kesyon, m di, kòman entèl rele? Li di entèl rele Sedèni. M di kòman timoun nan rele Sedèni a? E entèl? Entèl, entèl rele, entèl fèt dèyè l. Bon, dèyè Sedèni gen lòt ki fèt. La m pèdi. Donk se yon pakèt, nou pakèt, nou yon pèp ki blofe pwòp tèt nou. Lòt la rele Serafen. Hein? Donk, se yon pakèt bagay. Ou konprann? Serès, sèlerès. Pa egzanp, mwen ap fè konkou timoun, yon fwa nou fè ti vire, m di yo, e ki jan, èske nou wè Silvi? Ki non l ye? Li di Silvi, se yon non fi. M di an prensip, nan lang kreyòl ayisyen an, gason yon gason, wi. Bagay se si il vit. Se yon fraz. Epi yo tou rele timoun nan Silvi. Se sa k fè ke yon otorite ki respekte tèt li, se l ap mande tout moun, Etazini fè l deja. E mwen menm mwen reve sa. Yo mande tout moun gen posiblite pou yo chanje ak de nesans yo. Yo kòmanse konprann ki dezòd nou t ap fè. Yon pakèt non melanje, nou ba yon pakèt non tèt anba. E nou pa menm rann nou kont ki valè dega nou fè. Jounen jodi a, mwen menm, sa m ap mande, se nou chak timoun. Tankou gen moun nan gen pale kreyòl la, di, m ta renmen kreyòl ayisyen yon bagay, sèlman lè nan akademi an. Si w pa t sou estati w epi lang lòt bagay. Non. Fò nou kòmanse kwè nan ladan l. Moutre nou renmen lang kreyòl ayisyen an. Pou nou ka kòmanse fann li. Paske lòt nasyon an se ou pou di l. Se pa li pou vin di. Pa egzanp, kèlkeswa nan mond lan ou pa jwenn kote w di, e kanson, kanson sa bèl anpil wi. Ou di kanson sa bèl, e sèl Ayisyen k ap konn sa. E sa k lang nou, e sa k idantite nou an wi. Se sèl Ayisyen k ap konn se kanson e nou konn mo sa. Kanson. Pa egzanp, yon pakèt mo yo fè n panse mo sa yo pa bon. Pandansetan, se de bon mo yo ye, yo gen bon kote yo, bon kote yo. N ap pran egzanp kou rèd. Lè yon moun di gason kou rèd, se di yo di l se yon nèg ki di. Se pa vrè. Paske mo a li genyen sans li. Li gen sans pozitif, sans negatif ladan l. Lè w di kou rèd, kou rèd yon moun ki kenbe kou l konsa l ap gade. Men fi, yon fi ki respekte sa, l ta sipoze kontan lè yon moun ap kontwole l wi. Paske lè n fè pa vye nou tout wi. Men malerezman, yo tou pran kou rèd la, paske se yon moun ki pa renmen gaspiye wi. Paske w ap siveye, w pa fè erè, epi kou rèd. E mo sa yo, nou sanse travay yo nan yon dokiman k ap sòti, nan yon diksyonè k ap sòti, n ap jwenn anpil mo, anpil rechèch ki fèt. Donk, jan m di w la, m p ap tèlman etale, m ap pran ti tan pou nou poze kesyon. Jan m di nou an, nou ka poze tout kesyon nou vle, men sa ka rive m di nou, nou pa konprann, men entèraksyon an se li ki enpòtan nan yon echanj. Wi. Dakò. Mwen gen etidyan ki prale, kòm mwen te di midi, donk n ap limite nou a 3 kesyon. Men, limite a 3 kesyon, sa pa vle di se sèlman 3 kesyon. Pou le moman, n ap pran 3 kesyon, repons dirèk, men nou ka toujou mete anpil kesyon pou akademisyen yo nan komisyon syantifik lan sou kesyon òtograf oubyen pou kesyon chè kreyòl nan lajistis. Byen, yon moman, dwayen. Premyèman, m ap remèsye Gilles Dimanche ke m konn lontan, se zanmi tout fanmi. Tout fanmi Dimanche nan lajistis. Yo di gen anpil biyè nan lajistis la tou, men yo pa. Alò, m p ap fè tapotay ak majistra la, men m ap pote yon klarifikasyon. Lè nou di chè kreyòl nan lajistis, entegrasyon an. Entegrasyon ka pran nan plizyè sans. Lè w di entegrasyon, e jij la gen rezon, se lè w pran yon bagay ki pa t egziste, w pote l ajoute nan yon bagay. Lè sa a ou entegre l ladan l, men ou pa entegre l vre non, se kòmsi m ta di w inisye l. Men lè w ap pale de lang nan sosyete, si gen de moun k ap fè yon bagay, bagay la pa entegre nan sosyete non. Li egziste. Nou pa janm di kreyòl pa egziste nan lajistis. Mwen, depi m potko menm avoka, m t ap fè staj. M te jwenn jij k ap deside, k ap di de bagay, k ap fè ekri an kreyòl. Gen de jij ki pa janm, m te konnen ansyen, ki fè tradui sa moun nan, li poze kesyon yo an kreyòl e l fè grefye a ekri egzakteman sa moun nan di. M te konn de ansyen jij konsa ki pa menm ayisyen. Sa vle di ke m pa janm, nou pa pran nan konsepsyon ke kreyòl la pa egziste oubyen pa t egziste, non. Men lè w nan yon sosyete, nan yon jistis, non, li pa ofisyèl, se de moun ki te gen konviksyon, yo de pyonye. Si w t ap chèche de jij pyonye ki entwodui kreyòl nan lajistis, w ap jwenn. Si w jwenn de avoka, de gran entèlektyèl, istoryen ki inisye, ki defann kreyòl, w ap jwenn anpil. Sinon nou pa t ap la. Kreyòl la, nou pa t ap gen akademi an. Akademi an kreyòl la nou gen jodi a, se yon pakèt, pakèt moun ki travay di. Epi alepòk kote yo pa t ap met kreyòl la menm non. Kreyòl la pa t gen pye nan salon ditou non. Kounye a kreyòl la nan salon depi lontan. Fò nou konnen ki bagay ki fèt avan nou, nou menm n ap pote l pi lwen. Men menm lè nou di entegrasyon kreyòl nan lajistis la, majistra a gen rezon, men l pa gen toutafè rezon. Nou pa vle di se nou menm ki pral inisye, entwodui kreyòl nan lajistis. Li ladan l deja. Men èske pa jan l egziste ladan l nan, èske li rezoud pwoblèm majistra a ap denonse a? Pwoblèm vyolasyon dwa moun nan. Nou gen de twa jij, de twa komisè gouvènman, de twa aktè avoka. Mwen, m pa gen moun ki renmen fransè pase m non. Pa gen moun, mwen fè retwouve laten, filo A, seksyon lèt. E m fè tout karyè m nan sa, e m avoka. E m te konnen, m ti jèn nan lise, m te konnen avoka m nan. M te renmen fransè. Nou p ap devlope kreyòl olye pale fransè, olye lòt lang. Fòk pèp ayisyen an miltiling. Pou n pale angle, espanyòl, tout lang pou n pale. E nou se yon pèp ki an kontak avèk tout moun. Men vi nou, tout sa n ap fè, kreyòl la pa entegre nan administrasyon piblik, li pa la. Tout moun ap pale kreyòl, wi, nan administrasyon piblik la. Men kou yon peyizan vin mande sèvis, se yon gwo zòtèy. Alò, m pa renmen di, bonjour madame, comment allez-vous? Je suis maître Eugène Guerry, et cetera. Mesye, men kou l ap siye chèz la, epi lòt la, l ap koupe l kout je. Alò, kiyès ki peye l, se lòt la. Donk, se sa. Sa vle di ke lè nou di entegre a, fò l tout kote. E fò pèp la resevwa sèvis la reyèl. Donk, an en mo, lè nou di entegrasyon an, ni aka, ni ema, ni UEH, ni fakilte de dwa, FLA, nou pa di kreyòl la pa nan lajistis ditou non. Okontrè, mouvman jij Dimanche, majistra Grecia, e tandòt ki ap fè efò ladan li, li Oben Elize, Mwen gen de jijman k kreyòl ke ou rann, ke Louben Elize rann ke mwen. Men nou di mouvman sa a fò l entegre totalman nan sistèm jistis la e fò pou nou wè l, fò l vivan, fò pèp la jwenn sèvis la an kreyòl pou l satisfè, pou l kontan e pou n ale pi lwen. Mèsi majistra. Wi, alò, mwen, avan ke m pran kesyon, m salye ankò entèvansyon, alò, an tèm de pacification, kanmenm nou bezwen sa. E se sa nou bezwen pou nou kapab avanse. Jan m di a, pa genyen limyè san entèraksyon. Nou, se sa k fè nou sot ajoute, n ap di an tèm de sipleman, nou di kanpay de vilgarizasyon, e se ladan l aka entèvni la, paske aka pran deyò, li nan rektora e FDSE, li nan. Bloke, nou pa tande. J'entends rien. Genlè mikwo nou fèmen, nou pa tande sou Zoom nan. Li bon kote la? Dakò. Kesyon an konsène sitou akademisyen yo. Ki diferans nou fè ant lang pale ak lang ekri? Èske nou oblije ekri egzakteman sa nou pale a? M pa konn ki akademisyen ki sou liy nan, ki ap. Se la. M ap pase kòn nan bay, oh, Sauveur. Mè wi. Wi, alò, bon, mèsi pou kesyon an. Men nan dokiman an, nou deja fè diferans la, paske nou di, nou ekri, nou pa ekri pawòl, sa vle di pawòl se pale, jan nou pale, men nou ekri kòm il fo. Men lang pale, wi, lang pale gen yon diferans ant lang pale ak lang ekri. Sitou kounye a, n ap pale de lajistis, lang kreyòl la nan lajistis. Sa vle di pral gen yon nivo, yon rejis ki p ap menm jan avèk rejis n ap tande moun ap pale nan mache yo, etsetera. Gen de ekspresyon, e se pa, nou pa pral itilize yo lajistis, se pa, se lang pale. Donk, lang pale a, nan rejis lang yo, li egziste nan tout lang, lang toulèjou, gen rejis kouran, gen soutni, gen vilgè menm. Donk, lè m, yon diskisyon antre de chofè taksi ap pale, sa se nivo pale. Alò ke si m ap ekri, m ap transfere, m ap tradui mesaj la alekri, w ap wè, e gon lòt nivo ladan l. Donk, gon diferans, m kwè, nan lang pale ak lang ekri a. Donk, se sa. Se pa tout sa nou tande, nou ka ekri, paske moun nan lè l ap pale, li fè tankou lè nou di sa nan dokiman. Donk, fò nou byen, donk chak mo yo, yo gen sans yo e nou ekri yo selon sans yo. Trè byen. Mèsi anpil, akademisyen. W ap di yon ti mo sou li. Wi, m ap di yon ti mo. E mwen felisite etidyan ki fè bèl, ki poze bèl kesyon sa a. Lè w di ki diferans genyen, diferans sa etabli deja. E se sa ki fè gen prezans akademi. Prezans akademi kreyòl ayisyen, li pa gen misyon pou fè moun pale. Paske pawòl la nan bouch ou deja. E sa k fè, si w tande yon moun di koujin, ou konprann li. Lontan, lè w te lekòl, jan nou te fè voras sou lang fransèz la, e lè w ap pale, ou di, Mèt, m ka di w yon bagay? Li di w, exprimez-vous. Ò, lè w al nan definisyon eksprime, ou eksprime vle di pale. Donk, ou pèdi. Se di l nou p ap pale menm. Donk, nou pèdi nèt. Donk, sa w pa pou m di w, wi gen diferans. Diferans lan, sèke ekri a, li baze sou gramè. E se pou sa m te fè etalaj, kesyon fonetik, leksikolojik, sentaks. Pa ka gen gramè san twa aks sa yo. Pa ka gen ekriti. Paske pou gen grafèm, grafèm nan se reprezantasyon fizik de fonèm, sa w tande a. Natirèlman, nou menm, nou toujou, pa egzanp, nou ap, m ap toujou raple nan dezyèm revolisyon an, mwen wè osnon. Osnon an, li siyifi oubyen. Osinon, oswa, men, lè w osnon an nan langaj pale, nenpòt bagay akseptab. Nenpòt bagay akseptab. Ou ka aksepte yon bagay, majorite moun ka di yon bagay li akseptab, men li pa verite. Ya, koupe ankò, en. Disparèt nèt wi la. Nou kòmanse an difikilte, vo mye yo konkli la. Ya, paske yo gen lè bon 2 zè tan la, non? Se sa yo pral atake 2 zè tan. Mè wi. Donk, m kwè nou rive nan fen. Donk, Men nou pa nou dekonekte avèk yo wi la, yo pa la menm. A ben, yo genlè tou ale. M pa wè i a menm. Li va, wi. E yo te deja koupe, li te deja pa, nou pa t ap tande sa y ap di. Ok. A ben la, m kwè m ap tou kraze rak wi la, se la, nan jan bagay la ye la. Wè. Alò, n a kontre. Bye. Kenbe anfòm, Mary. Se sa.